ki laj ou te fè premye pitit ou? A 18 ans. Fanm ki kote w ye? Fanm Ayiti. Ki foutbolè ayisyen w renmen? Donald Guerrier. Depi ak ki laj ou kòmanse chante? M ap chante depi lè m piti. Ki pati w plis renmen nan kò w? Ah! M pa ka chwazi. M renmen tout kò m, paske lè m gade m nan glas, m wè m anfòm, perfect. Lè w leve lè maten, ki premye bagay ou fè? Gad telefòn mwen, tcheke imèl, tcheke mesaj, epi al benyen. Yon mesaj pou tout jèn medam ayisyèn yo. Al lekòl, e pa rete sou kont gason, pa rete sou kont zanmi, make sure ke nou al lekòl e kwè nan tèt nou. Ban nou grenn rezon ki fè w pa zanmi Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. De rapè ayisyen prefere w? Big Fa, Baky. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Kabrit. Sise ou avale? Sise. Dènye fwa w te sot lopital, se te pou kisa? Sa fè lontan, hein. Kwè vant fè mal? Premye fwa yon gason te bat ou, se te pou kisa? Gason pa janm leve men sou mwen. Pou konbyen kòb apeprè ou abiye la a? 200 dola. Ou renmen gason ki cho oubyen ki frèt? Mwen renmen gason menm jan ak mari m. Lè l cho, lè l pou l cho, l cho. Lè pou l frèt, li frèt. Yon mizik Nu Look ou renmen anpil. Cauchemar. Non yon liv ou li an antye deja. 47 Law. Yon pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Ret trankil se remèd kò. Ban nou non 3 biznis ou fè lajan. Restoran, biwo m, sirèt kosmetik. Èske w pa panse jan w t ap danse a Michel Martelly an sa ka deranje mari w? Non, sa pa deranje mari m paske prezidan Martelly nou konnen l lontan, se yon zanmi fanmi an. So, sa pa deranje l paske it's business, it's showbiz. Ki zèv sosyal ou fè deja an Ayiti? Mwen bay timoun manje. Mwen asosye avèk Fondasyon Shell Kreyòl kote ke nou konn voye lajan pou moun an Ayiti. E lotrejou la, m te avèk Kako, nou t ap bay mayo, tenis e sak. Wi ou non, èske vrèman Kenny te rele w pou retire vwa l sou mizik ou te fè avè l la e pou w ranplase l pa Blaze One nan? Kenny pa t rele m. Se manadjè Kenny ki te fè yon ti pale avè m. E m pa ranplase Blaze One. I mean, m pa ranplase Kenny pa Blaze One. M fè yon mizik ak Blaze One. E Kenny fè refren sou yon mizik ki la, k ap sòti trè byento. Nan tout peyi ou vizite yo, kiyès ou pi renmen? Dubai. Yon mesaj pou tout Flow Nation yo. M renmen nou anpil Flow Nation yo e m ap kontinye travay pou nou. Mèsi pou sipò nou, mèsi pou lanmou nou paske san nou menm pa t ap gen Florence. Yon mesaj damou pou mari w. I love you my love. Mwah. With all my heart. Ou gen 3 non. Youn ou t ap marye avè l, lòt lan ou t ap twonpe moun ou marye avè l la avè l, e twazyèm nan ou t ap elimine l. Michel Martelly, Arly Larivière, Nicki Minaj. M t ap marye avèk Arly. M t ap twonpe Arly avèk Michel Martelly. M t ap elimine Nicki. Èske w panse a fè yon kanaval ane a? M ap kite fan mwen yo deside. Ki laj Flo? Flo gen 31 an. Pa rapò a dènye pèfòmans live ou fè ces derniers temps, entènèt la chofe. Èske sa pa deranje antouraj ou? Non, sa pa deranje paske se toutan y ap di m pou m on jan rilaks kò m, bay gouyad, bay plezi. Yon vil nan peyi a w ta renmen vizite? Jeremi. Si ou t ap fè yon mizik avèk 3 atis fi, kiyès ou t ap chwazi? Kanis, Rutshelle, Princess Eud.